Kòmsi pou m gen tout zanmi sa epi e ti kras abòne sa m gen nan chanèl YouTube mwen. Nou pa serye. Dèfwa m ap poze tèt mwen kesyon èske kouran nou pa genyen ki fè nou pa okouran lè m te di m ap bezwen sipò chak grenn zanmi. M pa gen tout zanmi sa e ti kras abòne sa m gen. Sa e kraze baz li ye. Ou menm menm k ap gade m nan. Cheri pa m, fon ti kite tòg la reflechi. Volim lanmou sa w ap ba li a, l bezwen reflechi. Pase li gen dwa panse ou gen yon kwi sèl anba kabann ou. Ou pral fè salezon avè l. Kite l reflechi. Ou menm tòg mwen yo. Nou ladann tou. Mwen di fanm nan je t'aime twòp mesye. Oh oh. On ti memank bebe tou maten midi swa. On poze. Yo pral montre nou kòman pou n abòne ak chanèl la. Petèt se konnen n pa konnen. W ap ekri Laps Full Package tankou sa k anlè a, ki ekri Laps Full Package, LAPS FULL Package, PACKAGE. W ap ekri Laps Full Package. Lè w fin ekri l, w ap fè rechèch lan. Epi lè w fin fè rechèch lan, w ap wè yon lis videyo ki moute, kòm ou poko abòne ansanm avè l, w ap wè yon lis videyo ki moute, epi w ap gade, w ap jwenn yon soutit ki ekri Laps Full Package. Epi w ap klike sou li. Epi lè w fin klike sou li, premye sa w ap fè, w ap tande mizik lan, ki se trè enpòtan, ou di mwens w ap ouvè chanèl la nèt an jeneral, kote w ap klike sou Laps Full Package la a. Ok. Lè w fin klike sou li, w ap jwenn tout mizik Laps yo nèt an jeneral, tout freestyle, tout sa misye pwodui, tout sa misye fè nèt an jeneral. Men, sa ki enpòtan, trè trè enpòtan, se ale al abòne ansanm avèk chanèl la. Kote w ap klike sou abòne ki te ekri an wouj epi ki vin chanje koulè. Epi apre sa, w ap mete men w sou ti klòch lan. Ok. W ap seleksyone tout. M panse nou wè l. Nou wè l e n konprann li kounya. M ap tann nou. Fin abòne epi al fè afè nou. Kounye a al damou damou nou. M pa kenbe pye pyès moun isi a la. Al damou, m ap vibe. M ap vini. Tèt frèt, fè m konfyans.